Alo, alo guys, kòman nou ye? Nou anfòm? Kòm nou konnen l deja, non pa m se Elmita ki jwe fim Divizyon Kouzin nan Sendomeng la. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou kote ke pou nou konnen konbyen fwa yon fi ka pèdi. Hehe, pral gen pwoblèm. Ebyen, tou manti pa fon jodi an la, m ap envite ni gason ni fi nou ta dwe gade videyo sa. Ok? Pim. Premye fwa, lè yon gason al nan kontak seksyèl ansanm avèk yon fi, premye fwa ou panse ke ou pral pèdi fi an, ebyen men kòman pou jwenn fi an. Rete gade videyo sa asta ke li fini. Ok? Premyèman, fi sa, lè w fin pèdi l, m pral ba w tout sentom maladi. Ok, fi sa ka fè plizyè jou kouche malad. L ap bay fyèv, m te di nou sa deja, l ap bay toudisman, l ap fè l santi l pa nan mond lan. Ok? Epi fi sa, se yon kote l ap kouche tankou se yon moun ki ansent. Paske gen anpil gason ki di konsa, o wi m pèdi madanm mwen, men yo pa konn sa sa vle di pèdi. Ok? Dezyèm pèdi yon fi ka pèdi. Se tou nòmal, si l nan dezyèm pèdi an, li dwe bay ti san, men l pa dwe bay san menm jan li bay san tankou premyèman lè l te pèdi an. Non, li pa dwe fè sa. Ebyen, ban m di nou yon bagay. Lè fi an pèdi dezyèm fwa, ok, li te pèdi deja, sa vle di se yon lòt esperyans li ye. Li ka sòti, li ka al nan dlo, li p ap santi okenn doulè, li p ap gen okenn pwoblèm. Christophe Colomb te gentan dekouvri peyi sa deja. Ok, sa vle di li p ap gen anyen. Men, si w wè fi an, premye pèdi an, li sòti ansanm avèk ou, li gen dwa al nan dlo, li ka kanpe fè manje, li ka kanpe bale, li ka al nan mache, se pa vre, li te pèdi deja. Mete nan tèt nou, li te pèdi deja. Paske tout san sa yo l bay la, sa vin koz li fèb, li pa gen fòs. Jodi an la m fè videyo sa, se pou nou ka konprann. Paske gen anpil nèg ki pran nan sa, fi an pèdi, pèdi l deja. Li menm dèske l ale dezyèm fwa, se li menm yo jwenn, ok, se li menm. E lè yon fi pèdi, paske mwen menm m te pèdi tou. Menm ke jodi a la granmoun mwen jwenn mwen, men gon jou m te pèdi tou, ok. M panse ke lè yon fi pèdi, sa se yon bagay egzajere. Ok, pa janm kite yon fi ap di nou, oh ou pèdi m wi pandan w al nan relasyon ansanm avè l. Pandan n al nan relasyon avè l, li bay yon ti kal san. Non, pa janm kite yon gason, yon fi fè nou sa, ok? Se tou nòmal. Bon, men mwen menm granmoun. Paske chak ti tonton gen mezi pa yo. Chak ti bouch tou w ap jwe mab la gen mezi pa yo. Gen gwo gwo mab, gen ti piti mab. Si premye mab ki te pèdi w lan, se yon gwo mab li ye, lè w vin jwenn yon ti piti, li p ap santi anyen. Si sa k te pèdi w la se yon ti piti mab li ye, lè w vin jwenn yon gwo mab, se tou nòmal pou l sere. Epi lè mab sa, lè w pral jwe mab sa, lè w teke mab sa pou w antre nan tou a, se tou nòmal pou l ap chire bagay la antre, se tou nòmal l ap bay san. Men li p ap bay san menm jan. Paske lè yon fi pèdi premye fwa, li bay anpil, anpil, anpil san. Ok, m kite videyo sa pou nou. Pa janm kite yon fi. Kite kòmantè anba videyo a, di m sa nou panse de sa m di an. Paske ou menm ki te pran nan sa, kontwole w. Kòm si w te gentan pran ladan l, yo te gentan mare pye w, ok. Paske gen anpil moun, y ap veye, yo pa t konnen lè premye, lè bèf lan te premye lage a. Ebyen nan dezyèm lage bèf lan, ti pye mayi l manje a, men dèske yo wè ti pye mayi a, se li yo kenbe. Men premye kote l t al manje nan chan mayi a, yo pa t konnen, yo pa mete l nan kòd. Ebyen ou menm, jodi an la k ap gade videyo sa, ou sipoze ka fè, ka konnen lè yon fi tifi ak lè yon fi pa tifi. Pa kite nou pran nan sa. O o. Kòm ou fè fanm, ou pèdi, ou ka al nan dlo, ou ka al nan mache menm jou a, sa se manti. Ou ka kanpe pou fè tout bagay, ou ka al lave, manti! Ki jan de pèdi l ye? Se pa san ou sot jete? O o.